Jodi a m pote yon bagay nèf. Sèlman sa m ap mande w kouri al abòne a chanèl YouTube sa paske gen bagay ki pral pale la. Nou se lòm ki pral pi fòkè sou pou moman. Nou pral kraze YouTube la, nou se lòm ki pral pi fòkè. Jodi a nou vin gade aktyalite mond lan. Wa imajine w m fèmen lakay mwen, m gen 5 jou depi m fèmen lakay mwen. M pa al travay. Fò m peye kay mwen, fò m manje, fò m peye dlo, fò m peye kouran, fò m peye menm entènèt mwen tou, fò m peye. Prezidan di l bay entènèt gratis, m pa kwè e vre non. Bon, w al gade. Bon, nou pati. Kowonaviris, bagay yo chanje, Ayiti konplike. De jou an jou, Ayisyen vin pa kwè si maladi a egziste vre. Yo plis kwè nan fèy, yo di konsa wi moun nwa pa pran maladi a, yo kwè, yo gen fèy yo y ap bwè, jenjanm, lalwa, asosi, fèy lila, fèy langichat. Ata menm yon fèy ki rele fèy doulè, yo bwè. Paske yo di Ayisyen, moun nwa pa pran maladi a. Men pa bliye, an Afrik, konbyen moun ki mouri? Lafrans, m ta ka di gen anpil moun nwa, paske gen anpil Afriken, Ayisyen. Konbyen moun ki mouri? Nou poko ka di anyen. N ap swiv. Sèlman sa m ta mande Ayisyen, lakay nou pa bon, se vre, nou konnen l pa bon. Pa gen lopital, nou pa gen bon doktè, nou pa gen bon espesyalis. Sèlman sa m konnen nou gen vre, nou gen bon politisyen. Nou gen bon politisyen ki ka ban nou bagay la kou l jou. Politisyen te lòk peyi a, nou te aksepte. Politisyen yo lòk peyi a, n aksepte, nou pran lòk la lakay nou, nou fè 3 mwa lòk, nou ret lakay nou. Kounya kowonaviris parèt, nou pa vle ret anndan kay, nou di fòk se nan lari a pou nou rete, prezidan pa ba nou lajan, prezidan pa ba nou manje. Men fò nou aksepte. M konnen bagay yo di se vre, mwen menm gen 5 jou lakay mwen la. M bwè bagay yo di, m kouche la, m tèlman m fatige, kò m fè m mal, m leve, m mache, m fè spò.